Bonjou YouTube, jan m toujou di w la, si w ap koute nou maten, si w ap koute nou aswè tou, nou di w yon gwo, gwo, gwo bonswa. Jodi a se yon plezi pou nou ankò pou nou antre avèk yon lòt ti swen pou ou. Swen jodi a li ap baze sou engredyan sa yo ke w wè m ap montre w la ki se len ke nou tout nou konnen, epi kalalou. Aprè sa, e mwen genyen tou rens lan ke mwen menm mwen moutre, m sot montre nou ki se yon rens ki fèt a baz de tea tree, epi lwil argan ke mwen menm mwen pral mete ansanm avè l, se avè l ke mwen menm mwen pral fè swen an. M swete ke nou kapab swiv tout ti pwosesis lan, tout sa ke mwen menm mwen fè e ke w pap regrèt. Len an, mwen fin koupe gonbo oubyen kalalou jan w konnen l lan. Kounye a pou m kapab twouve jèl lan pi fasil, pi byen jan m vle l la, mwen pwal blende l avan menm ke mwen mete l bouyi. E m pral blende l, epi m ap mete l bouyi ansanm avèk len an. M pa pral mete chak bouyi apa. Si w vle w ka mete chak bouyi apa pou l pi fasil pou ou pou lè w ap koule l. Men mwen menm m pa t twouve sa yon pwoblèm, m te melanje tout ansanm, li te fèt, m te koule l, li pa t tèlman deranje m pase sa. M pral blende l, epi pou m kapab mete l sou dife. Ann swiv avè m talè. La ou kapab wè mwen fin blende l. Mwen fin blende l, mwen pral mete l bouyi jan m te di nou an. Mwen kite l byen kraze, san se ka di jèl lan prèske pare. M pral kite l bouyi a fe dou, epi m pral ajoute len an ladan l pou m fini byen rapid. Mwen pa t ajoute anpil len, jan nou wè l la, mwen ajoute sèlman 3 kiyè. Kiyè yo pa t fin plen. Mwen p ap ka reyitilize yo ankò paske mwen pral mete l nan kalalou a, se jete m ap jete l. Men lè w fè l konsa, ou ka toujou reyitilize. Jan m te di nou an, m mete l sou medyòm, epi mwen pral kite l pou l kapab bouyi. Nou ap gade la, jan m te di nou an, nou wè tankou jèl lan gentan prèske fin fèt. La pou mwen menm, li sanse bon paske se teksti sa ke mwen menm mwen vle, se konsa m vle l. Li gentan bon, mwen pral mete l atè pou m kapab kite l fè yon ti frèt epi pou m kapab koule l. Jan nap gade la m te gentan fin koule l, m pat koule l nan kamera paske m te pran yon ti tan pou m te kapab koule l, m te koule l ò kamera. Kounye a m pral ajoute lwil ke mwen vle, m dakò m genyen ladan l. Se lwil doliv, m ap ajoute yon kiyè lwil doliv. Mwen ajoute yon kiyè lwil argan ladan l. Sa pral depan de ki lwil ou gen. Ou pa gen obligasyon pou ajoute menm lwil ansanm avè m. Mwen menm se lwil sa yo m vle ajoute, se yo k fè cheve m byen, se yo m genyen. Mwen ajoute yo. Men ou menm ou kapab mete lwil ki fè w plezi an, sa ki fè cheve w byen. Yon kiyè lwil kokoye. Epi yon kiyè lwil maskriti. Sa se trètman ke m pral ajoute ladan l lan. Trètman sa fèt ansanm avèk tea tree e lwil argan. Li vrèman bon. Lè m di nou li bon, li vrèman bon. Li vrèman, vrèman, vrèman bon. Li pouse cheve, li fè cheve an anfòm, li repare cheve an, li pa gen paraben, li pa gen silikòn, li se yon trètman ki vrèman fèt pou cheve natirèl. Mwen sonje m te achte l, m kwè se 6 dola 99, prèske 7 dola. M te achte l nan Burlington nan m te achte l. E si w jwenn li, pa ezite achte l. Mwen pral ajoute anviwon, m pral ajoute 3 kiyè. M sonje 3 kiyè mwen ajoute ladan l. Si nou wè m pale yon ti jan ba, se ke m ap edite videyo a, li vrèman ta, li fè anviwon, li fè, ban m wè, 2 zè edmi nan maten. Sa vle di, ta, vrèman ta, bebe ap dòmi, m di, a ban m leve pou m kapab edite videyo a. Nou wè valè sakrifis m ap fè pou nou. Mwen swete ke nou satisfè, m swete ke nou renmen videyo a. Sa se konsa ke li parèt lè m fini. Mwen te bat melanje tout ansanm ò kamera a, epi kounye a la nou kapab gade cheve m la, m pral kòmanse. E m pral kòmanse ansanm avè l, m pral lave cheve m dabò. M ap lave cheve m, se chanpou sa ke m genyen, se avè l mwen sèvi. Li fè cheve m vrèman byen. Se Shea Moisture la li ye, li fèt ansanm avèk argan, lwil maskreti, li gen tea tree ladan l tou. Mwen pral divize cheve an plizyè pati epi mwen lave l. Mwen pa lave cheve m vrèman vre chak semèn avèk chanpou. Se yon lè konsa m mete chanpou nan cheve m. Pafwa m konn fè yon mwa, 2 mwa m pa janm met chanpou nan cheve m, senpman mete rens. Men kounye a la m pral mete chanpou nan yo paske m te mete jèl nan yo. Kounye a nou wè m ap aplike l, mwen fè l yon ti jan ale pi rapid paske videyo a t ap twò long. Mwen te oblije fè l ale rapid. Mwen pase l nan tout cheve a. M pase l nan rasin cheve a sitou, epi mwen ba l masaj. Menm jan nou wè m fè sa a, se konsa m kite sa ale yon ti jan pi lan. Pou nou kapab wè, se konsa ke mwen te fè lòt lan tou. Apre sa, m p ap fè tout devan kamera a, pou videyo a pa twò long, m ap fè l ò kamera. Ok? pral fè menm jan nou pral fè menm jan pou bòs la. Epi n ap prepare. Men cheve yo. Kounye a m fini. M ka pran dèyè yo. M pral kite yo pou yo kapab fè anviwon 30 a 40 minit yo konsa. Epi aprè, plis ke sa, anviwon inèdtan a dezèdtan. M ap kite yo paske m poko ap sòti. Epi aprè, pou m kapab rense yo. Aprè sa, m fouye ti sachè pou m met sa nan tèt mwen. Nou kapab wè la, nou kapab wè cheve an. Jan yo soup, jan yo vrèman bèl. Yo vrèman soup, yo vrèman bèl si nou ap gade la. Malgre gen kèk ti pay ki rete nan cheve an, akoz lè m te fin koule, ou konnen m te blende e kalalou a. Lè m fini, m te koule sèlman nan yon twal ki yon ti jan bagay pou m te retire jèl la. M pa t blende nan yon ti twal ki te pi fen pou m te kapab retire tout ti pay yo. Men sa pa pwoblèm, m konnen depi cheve an fin sèch, m souke tèt mwen, tout ap sòti. Mwen kontan paske w te pran ti tan w pou te gade videyo sa, se yon plezi pou mwen e sa fè m kontan anpil. Mwen swete ke w, jan m toujou di w la, envite yon zanmi w, yon fanmi w pou yo kapab vin abòne avèk chanèl la, pou kapab ede m grandi. Ou p ap regrèt! A chak fwa ou envite yon moun, ou ede m pou m kapab grandi plis. A chak fwa ou envite yon moun, ou ede m pou m kapab grandi vit, pi plis. E sa fè m plezi tou, sa fè kè m kontan pou m kapab pote pi bèl videyo pou ou. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye!